Oh, baz mwen. Antre non, men. Sa k ap fèt, papa? Chita, men. Kòman sa ye, men? Monchè, m kapab di w mwen nan kay la la, men mwen pa janm soti, men. Rezon an, ou konnen, kesyon imigrasyon nan lari a, men. Monchè, vi a pa fasil menm pou yon nèg k ap viv Sendomeng. Ah, m te panse se mwen menm sèl ki te nan bagay la menm. Monchè, zòn bò isi a la, tout nèg se anndan kay yo rete. Ou pa ka leve al travay. Polis nan kò w, imigrasyon nan kò w menm. Vi a pa fasil. Yon moun k ap viv Sendomeng, ou kite fanmiy dèyè. Monchè, li pa fasil non menn. Li pa fasil. Fanmiy ka panse petèt se santiman ou pa genyen. Yo ka di w move moun, men yo p ap konnen sa w ap pran menn. Mwen menm jan m wè sitiyasyon an menn, sanble mwen m prale Ayiti menn, paske Ayiti se peyi nou li ye, men ou konn pwoblèm ke m genyen, se Ayisyen ki pa gen konsyans lan menn. Ou konprann mwen menn? Paske ou tande tout bagay, tout bagay. Se pa Ayiti non. Se pa tè a non pwoblèm nan. Se Ayisyen yo k ap viv ladann nan menn. Imajine w, èske n te ka rete pou n ap pran imilyasyon nan men blan konsa, nan men Sendomeng konsa menn? Li pa lojik menn. Bon mèdam yo menn, mèdam yo pa gen travay pou yo menn. Ou wè y ap pran fanm ansent, antre nan lopital, pran timoun, fòk fi a apèn akouche menn. Pou wè nèg yo san konsyans yo pran li ale. Ki derespektan sa menn? Sa e mank de respè papa. Wi menn. Ah monchè m pap baw manti menn. Bagay yo grav. Bagay yo grav papa. Bon pou mwen menm menn. Bon m te gen viza menn. Viza m vin ekspire la menn. Donk, m ap panse pou m ta mete yon viza menn. Men m santi sa, sa dwòl menn. Se sèlman nan peyi isi Sendomeng menn ou wè kote viza chak mwa pou w ap peye. Se sou tèt Ayisyen yo w ap fè kòb, epi yo pa ban nou respè. Malerezman, m ap viv lakay yo. Bon, m oblije eseye konprann. M ap panse yon lòt jan menn. Antouka menn, prale papa. Ah wi menn, ah wi menn. Men m pa wè li twò bèl non menn. Li pa twò bèl menn. Nèg yo mechan menn. Èske w konprann? Antouka menn, bon. Antouka menn, m prale menn, pase m t ap pase menn. Ah ok. Ebyen pa gen pwoblèm menn e fè pridan nan lari a paske malgre ou konnen ou ka gen papye se vre men yo ka abousaw menn. A vle di yo ka fèw abi. De tout fason menn veye kòw nan lari a menn. Pa gen pwoblèm baz mwen. Dakò.